Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? E Dam Tourens, DJ Paola, ki antre nan kay la. Pou jodi dimanch 7 jiyè 2024 la, ki pot boul kraze banko, pou n al gade kijan nou ka fè yon ti kòb nan bòlèt la. Ebyen, ou menm ki retwouve w sou videyo sa, m ap di w byenvini nan gran fanmi nan. Kote ke nou pral met tèt nou ansanm pou nou rale yon ansanm de pwobabilite k ap pèmèt nou fè yon lou, yon de lou, yon maryaj, yon loto 4. Pou jodi dimanch la, ebyen, n ap di pa pouvwa Granmèt la ki pèmèt nou prezan maten an la pou n pot boul kraze bank pou ou. N ap pwofite di l mèsi, paske e nou ka remake semèn sa, dènye finisman an, e m te ka di semèn sa pa bon pou nou menm. Ta bon pou nou men. M te ka konseye moun ki abitye jwe avè nou, moun ki konnen e sa nou vo, moun ki konnen enpòtans nou, e petèt nou konnen ba yo pa t ap janm pafè vre. Pa gen moun ki pafè, pa t ap gen chak jou se lo, chak jou, chak jou, chak jou. Fòk gen yon lè pou n pèdi kontwòl tou, paske se imen nou ye, nou pa pafè. Ebyen, pou maten an la, pou kat bèl pwobabilite pou ou menm ki konn abitye jwe avè nou, pèdi avè nou, genyen avè nou, bon, n ap lanse maten an la. Kote ke si w ta abitye pèdi avè nou, ke ou toujou kanpe avè nou, paske bòlèt la se konsa l ye. Ap gen yon jou pou l nan bò pa w la, ap gen yon jou pou l nan lòt kan. Ben, e si w ka remake, ou ka remake lè nou genyen, lè enèji a sou nou, nou frape san kanpe, maryaj, grenn boul, loto, jan l te ka ye. Enben pou maten an la san pale anpil zanmi m, m ap priye w an gras, silvouplè zanmi m. An nou fè yon tès. Chak gen moun ki gade videyo a kite yon grenn like. Kite yon grenn like sou videyo a. Paske boul sa yo m pote pou nou an, e se son de boul ki vrèman, vrèman pwobab pou maten an la. Ebyen, pou premye grenn boul nou gen maten an la ki pa lòt ke boul di dat ki se 70 07. E yè m fè erè, yè m fè erè, nou ka remake 06 te nan videyo a yè, m mete l sou kòvè videyo a, m bliye pale de li. M retire l, m al mete yon lòt. Ebyen, 06 monte. E nou k ap fè yon bèl, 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 bèl premye lo. Ebyen, pa ezite, zanmi, jwe avè nou maten an la. E pou premye grenn boul nou gen ki se 70 07 boul di dat. Epi nou gen yon dezyèm grenn boul ki se 47 74. Se yon boul ki pa lwen pou soti. Epi nou gen twazyèm grenn boul nou ki se 80 08, 80 08. Epi, e pou fini, pou fini, nou gen katriyèm grenn boul nou ki se 12 21. 12 21, pa neglije mete boul sa nan fich ou. Ebyen, pou maten an la, zanmi, bon bagay, ban m di w bon bagay. E ou menm ki abitye jwe avè nou k ap pèdi lontan. Sa e pou moun ki abitye jwe avè nou k ap pèdi lontan. Pa ezite pran kat ti grenn boul sa yo, fè maryaj avè yo. Sa di pran yo, vire yo, tounen yo. Paske m pa renmen bay loto. Depi m bay maryaj, m pa renmen bay loto. Paske nou pa ka jwe tout yon sèl kou. Se swa nou genyen nan maryaj oubyen loto. M kite loto yo pou moun ki nan gwoup la.